Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Pandan tout jou sa yo la, yonn nan pwen ki domine prensipalman aktyalite vwayaj Ayiti, Brezil, se kesyon regwoupman familyal nan OIM. Aprè ke OIM te fin anonse, aprè 9 janvye ki sot pase an la, ke y ap libere anviwon 400 randevou pa semèn. Anba videyo ke nou fè sou dosye sa, genyen anpil moun nou remake ki poze kesyon sou diferan tip de lyen de parante ke yon moun kapab gen avèk ou pou ke ou rantre l nan pwogram sa. Ann pa bliye, se pa OIM ki detèmine ki lyen de parante pou yon moun genyen pou kapab rantre l nan regwoupman familyal lan, men se pito lwa imigrasyon Brezil lan ki deja detèmine sa. N ap remake tou, pou moun k ap swiv dosye sa depi yon bon bout tan, egzakteman menm lyen de parante ke yon moun te kapab rantre nan pwogram Lula, se egzakteman menm lyen de parante sa yo tou ki kapab rantre nan OIM. Dokiman yo, e legalizasyon dokiman yo kapab chanje, men se egzakteman menm lyen de parante yo. Ki moun, si ou Brezil, ou genyen Ayiti, ke w kapab rantre? Premyèman, ou kapab rantre mari oubyen madanm. Ke ou genyen yon ak maryaj ansanm avèk moun nan, ke ou genyen yon ak konkibinaj ansanm avèk li, yo toujou konsidere moun sa yo tankou mari e madanm. Sa vle di si w Brezil ou an Ayiti ou gen yon moun ke w gen yon ak maryaj ansanm avèk li, ke w te marye, oubyen ou gen yon ak konkibinaj ansanm avèk li, ke nou t ap viv ansanm, sa n te ka rele an Ayiti nou te plase an, e ou gen dokiman sa ki legalize nan pakè, nan ministè jistis, nan ministè afè etranjè, ou kapab rantre l. Andeyò de mari e madanm, ou kapab rantre manman ak papa, ou kapab rantre pitit ou, ou kapab rantre grann ou, granpè w, ou kapab rantre tou pitit pitit ou, ou ka rantre frè w oubyen sè w endepandaman de laj yo, ou ka rantre bofis ou avèk bèlfi w. Sèlman fò n pa bliye ke an Ayiti, tèm bofis e bèlfi an li gen plizoumwen de konsèp. Nan konsèp ke w ka rantre bofis e bèlfi w lan, se nan ka ke jodi a, ann sipoze w se yon gason ou Brezil, ou marye avèk yon fi an Ayiti, oubyen w gen yon ak konkibinaj ansanm avèk li, li gen yon pitit ki se bofis ou oubyen bèlfi w, ou kapab rantre l. De mèm tou, yon fi ki Brezil, ki gen yon ak maryaj oubyen yon ak konkibinaj avèk yon gason an Ayiti ki genyen yon pitit, ou kapab rantre pitit sa bo kòm bofis ou oubyen bèlfi w. Ban m repran ankò diferan lyen de parante ke ou kapab rantre nan pwogram regwoupman familyal lan nan OIM. Manman, papa, pitit, mari, madanm, frè, sè, grann, granpè, pitit pitit, bofis, bèlfi. Andeyò de lyen de parante sa yo ke nou site an, anpil lòt lyen de parante ke nou rele fanmi an Ayiti yo, ki se fanmi nan kontèks pa nou an, men nan kontèks lwa imigrasyon Brezil lan, yo pa konsidere yo kòm moun ke w kapab rantre pou fè regwoupman familyal avèk yo. Sa vle di, ou p ap kapab rantre tonton, matant, nyès, neve, kouzen, kouzin. Lyen de parante sa yo ou p ap kapab rantre yo daprè lwa imigrasyon peyi Brezil lan. Mwen se sou pwen sa, sou pwen kiyès ou kapab rantre, kiyès ou pa kapab rantre an, m panse ke nou klè sou sa. E si yon moun ta vle al eseye konprann orijin sa, ou kapab san pwoblèm al konsilte lwa imigrasyon 2017 lan ke Brezil te sòti a. Mèsi anpil dèske w te gade videyo an jiske la. Non pa m se Jonas Amazan. Mwen renmen nou anpil, n ap wè nan yon lòt videyo.